Ok, nou tounen pou kesyon yon zanmi te poze nou, te fè yon kòmantè, te di nou, Pastè Dave, èske Dye gen pwoblèm a moun k ap pwospere? E, epi men nan menm kesyon an, li di, e kòman yon moun dwe pwospere pou Bondye pran plèzi ladan? E èske yon moun dwe pwospere? Alò, gen pwospere, posterite, lè w pale de pwospere, se lè w bezwen de byen materyèl. Pwospere, posterite a, se lè ou gen de zanfan, ou konprann, ou gen pil pitit. Sa nou vle fè w konprann, ou menm ki ap swiv nou, e lemond, n ap pale a lemond nan moman sa. Pase toupatou nou kapab vin swiv chanèl la, n ap tande. Ban m di nou. Bondye pa gen pwoblèm a moun k ap pwospere. Men sa pral depan kijan ou pwospere a. Nou ka pran yon referans ba ou se nan Matye chapitre 6 vèsè 33. Matye 6 vèsè 33. Sa l di premyèman ou dwe chache wayòm lan avan. Chache wayòm lan. Chache wayòm lan avan. Lè w fin chache wayòm lan, apre sa tout rès k ap vini yo se degi. Ou konprann? Kisa t wayòm lan? Chache, chache prezans Bondye dabò. Dabò chache prezans Bondye, apre sa tout rès k ap vini yo se degi. E Dye pa gen pwoblèm avè w ki pwospere, men pwospere nan kijan? Paske gen moun ki pwospere li fè zewo tounen nèf. Gen moun ki pwospere, ou konprann, se moun li fè soufri pou l kapab gen mwayen. Gen moun ki pwospere, se tiye moun, se fè moun abi. Men, toutfwa ke ou pwospere dans la volonté de Dieu, ou byen pwospere, ou tout sa w genyen, Bondye pran plèzi ladan. Ou travay, ou travay, ou achte sa w bezwen an, Bondye pran plèzi ladan. Ou konprann? Men gen de moun, pandan l ap beni, men l pa beni lakay Bondye. Kòman? Gen moun, se sèlman gen mwayen, gen mwayen. Malgre yo anndan legliz, men yo pa ede, yo pa bay bakòp. Mwen vle di w sa, pwospere a, li vrèman enpòtan lè w pwospere, lè w genyen. Paske se sou tè a ou pral viv avèk bagay sa yo. W ap bezwen kay la, w ap bezwen tout bagay yo, men se sou tè a. Men lè w pwospere, fòk ou kapab fè yon lòt viv tou. Paske Labib di, ou beni pou w ede lòt beni. Sa vle di sa m te vle fè zanmi an konnen ou kapab pwospere. Kèlkeswa moun nan, ou dwe fè mwayen pou beni tout, toutfwa li nan volonte Bondye. Gade, e si w pa wè yon bèl kostim sou mwen, en? Yon bèl kostim, men pou w genyen l, fòk ou travay. Oubyen sa ka rive yon Dye pase nan tèt yon frè oubyen yon sè, li fè w kado l. Men fòk ou se yon moun ki fè Bondye konfyans, ki toujou rete dan la volonte Bondye. Bondye vle beni w, men ou menm fòk ou rete lakay Bondye. M pral ba w istwa yon jèn fi ki te bezwen travay, ki te bezwen fè Bondye konfyans. Men pandan w ap pwospere a, fò w pa bay manti pou w kapab genyen. Fò w pa bay manti pou w kapab reyalize sa w bezwen reyalize a. Paske Bondye kapab. Bondye ka fè tout bagay. Mwen menm pastè Dave k ap di w sa, m konn Bondye ka fè tout bagay. Soufrans lan kapab vini, men fòk ou aksepte. Enben, jèn fi a li menm, sa jèn fi sa te fè? Jèn fi sa t ap pede mande travay, chache travay. Gade, gon kote, gon konpayi k t ap pran moun pou travay. Men konpayi sa, chak moun li pran ki pa, tout moun li pran, e pa moun kretyen, e pa moun legliz yo ye, yo fè patwon an abi, yo kraze biznis lan, yo fè sa yo vle. Enben, patwon an te chita pale avèk kèk pèsonèl, li di, bon, mwen menm m p ap pran moun ki pa kretyen nan travay la ankò. Men patwon pa kretyen. Men di l p ap pran moun ki pa kretyen nan travay la ankò, paske chak moun ki kretyen l pran nan travay la, yo pa fè sa l bezwen fè a. Ebyen, patwon an di, tout yon moun pa kretyen, pa yon moun legliz, m p ap pran l paske m soufri avèk twòp moun ki pa moun legliz. Chak moun ki pa moun legliz, yo vini, yo fè sa yo vle nan biznis lan. Ebyen, gen yon jèn fi ki t al mande travay, li te bay CV l, yo te bay CV l, l al depoze CV l. Kounye a, yo rele jèn fi a pou l vin travay. Kounye a, nan entèvyou y ap fè avèk jèn fi a, yo di jèn fi a, sa w ye? Èske w se yon kretyen oubyen w pa yon kretyèn? Jèn fi a se yon sèvant de Dye ki t ap chache Bondye. Se yon jèn fi ki t ap loure lakay Bondye, jan w wè m di w la. Ebyen, jèn fi a, sa l fè? Lè patwon mande èske l se yon sèvant de Dye, èske w se yon kretyèn? Jèn fi a di, li reflechi, li di, non, m pa kretyèn, non, m pa moun legliz. Sa k fè ke jèn fi a di sa, chak kote l te pase tou, li t ap chache travay, depi dèske l te di l se moun legliz, yo pa t resevwa l. Ebyen, bon m di w, pandan li di patwon l pa moun legliz, patwon an di, ebyen, eskize m, mwen te panse se yon moun legliz ou ye, moun legliz m t ap chache. Ebyen, sa vle di m vle di w sa, lè jou a pral rive, toujou gen sa yo, fòk ou toujou rete nan menm liy lan. Yon sèl pawòl ou dwe genyen, ou se sèvant de Dye, ou se sèvant de Dye, ou se sèvitè, ou se sèvitè. Mwen te vle di w sa, ou gen dwa pou pwospere paske a Letènèl, latè e se kèl ranfèm, lemonn e se ki labit. Se te sèvitè w, Pastè Dave. Kenbe la, toujou. ba nou yon like, fè kòmantè anba videyo a, epi envite zanmi w vin gad videyo a pou nou kapab kontinye bay plis konsèy avè w. Bondye beni w.